kont lapolis. Paske lapolis ap travay, yo pa vle bandi ta pran teritwa. Mwen menm, m bò kote lapolis paske mwen menm m pa mache a bandi. Paske m pa mache avè Viv Ansanm, m pa nan afè radòt Viv Ansanm nan mwen menm. Paske mwen, mwen mache kon jistisye. Men lapolis ap bat pou ka gen kontwòl teritwa a, pa pou ka gen kontwòl. Men, pa gen lòt moun yo pral plase nan palè a, se Guy Philippe. Guy Philippe kòm prezidan, minis Nader kòm premye minis. Se sa nou vle nan peyi a. Nou pa vle afè caricom ap vin la, nou pa nan radòt caricom. Caricom sa, depi sou Jovenel caricom ap pede vini, se kraze caricom vin kraze peyi a. Depi sou Jovenel caricom ap pede antre nan peyi a, e pa anyen serye yo regle, nou pa bezwen nan caricom. Nou se bagay nou bezwen, e pou Guy Philippe plase nan palè akò nasyonal kòm prezidan, e apre se n ap tann minis Nader kòm premye minis. Ok, ou di ou pa nan Viv Ansanm, pandansetan mesye Viv Ansanm yo, yo menm y apiye Guy Philippe. Kòman ou konprann sitiyasyon sa a? Tande zanmi, tout moun ka apiye Guy Philippe. Tout moun ka apiye Guy Philippe, men Guy Philippe konn ki bò l kanpe. Tout moun ka apiye Guy Philippe. Enben Guy Philippe nan kraze peyi a, èske Guy Philippe nan kidnape moun, èske nan touye moun, èske l ap piye magazen moun pou li ta apiye bandi? Guy Philippe pa ka apiye bandi, pa ka apiye Viv Ansanm, sa k rele Viv Ansanm nan? Viv Ansanm se yon pakèt patat pèl, yon pakèt vòlè pèl gang k ap kraze peyi a, fè lekòl pa ka fonksyone, fè pèp la pa ka byen fonksyone, manje vin chè kounye a la, menm manje ou pa, moun la fè 3, gen moun k ap fè 3, 4 jou, 5 jou, k ap fè 10 jou lakay yo pa ka manje wi. Èske w konprann? Kòman nou ka mache viv ansanm nan gen lajan nan men nou? Pa gen moun, moun ki gen biznis nan men yo, pa gen moun, menm si w gen biznis ou pa gen lajan nan men w non. Lajan pa sikile paske depi sektè dyaspora pa ka antre nan peyi a. Se pou moun ki gen kòb nan men yo viv ansanm nan gen kòb nan men yo kounye a. Se yo menm k ap touye moun, se yo menm k ap fè zak malonèt, se yo menm k ap kidnape moun, se yo menm ki gen kòb nan men yo. Guy Philippe li menm, Guy Philippe li menm li apiye mouvman revolisyonè sa k ap fèt la. Revolisyon, revolisyon se nòmal m apiye, mwen menm m apiye revolisyon. Men m pa kab apiye viv ansanm. Kòman m ta panse mwen menm pa la son m ap batay pou peyi m, m ta vle peyi m mache byen pou m al apiye yon gwoup gang ki rele tèt yo rele viv ansanm. Kòman m ta fè apiye viv ansanm? M pa janm apiye viv ansanm. Men nou wè se, nou, men nou wè se ti mesye sa yo menm, viv ansanm yo ki fè, ki ap regle revolisyon la. Mesye sa yo pakèt vòlè, yon pakèt gang, nèg ki ame men zam ilegal nan men yo, pa di ti mesye. Ti mesye se moun ki respekte tèren, moun ki sitwayen. Malandren sa yo pase, sa yo pi rèd, nèg sa yo pi rèd pase fatra, pase chyen. Men chyen gen valè pase yo. Men se yo menm k ap fè revolisyon an. Non, e pa yo menm, se pèp la k ap fè revolisyon. Se pèp la k ap fè, e pa ti men, e pa viv ansanm. Nou pa nan fè radòt, kaka viv ansanm. Se viv ansanm men peyi a la. Se viv ansanm t ap kidnape. E viv ansanm tou lè w pran man, e pa viv ansanm fò pa ka mache byen nan peyi a. Lè w pase Matisan ou peye, lè w pase Mayani ou peye, lè w pase tout kote ou peye. Men gang yo mete zam yo tout kote yo kraze peyi a. Se yo menm ki gen lajan nan men yo. Se yo menm k ap vin ansanm, nou pa ka nan apiye bann mafatra sa yo. Ou vle di se pèp la la li menm ki pran lari a la, k ap tire tribò e babò a? Wi, lapolis k ap tire. Se lapolis k ap bay gaz. Lapolis ap tire a pèp la? Non, non, lapolis pa tire. Konbyen moun ou tande lapolis tire la? Sou Channmas la la. Lapolis pa vle gang vin anvayi Channmas la pou yo pran l. Dekaman l ap bay gaz pou gen kontwòl teritwa pase palè nasyonal la tou prè yo fò gen kontwòl atè a. Èske w konprann? Se gaz lakrimojèn y ap bay. Èske w konprann? Nou pa kab apiye viv ansanm. Nan ki afè radòt nou te ye nan viv ansanm? Èske w konprann? M pa konn nan kidnape, m pa konn nan tiye moun. Men viv ansanm kraze peyi a. Se afè viv ansanm lan fè peyi a tonbe nan kawo l kote l ye a. Èske w konprann? Pa kab nan radòt nou viv ansanm. Èske w konprann? Ki konsèy ou kapab pote menm bò kote pa w? Ki konsèy n ap pale se Guy Philippe yo enstale nan palè nasyonal kòm prezidan, y ap enstale minis la kòm premye minis peyi a. Avèk a mwen Edo Zenny, y ap ba nou pouvwa nan peyi a paske Edo Zenny se nèg k ap travay. Paske ou gade nan zòn Jakmèl la la, ou gade Edo Zenny ap fè bon bagay serye. Kòm malgre li te majistra nan Jakmèl, li vin senatè nan Jakmèl, li senatè pou Jakmèl, ou wè misye travay. Ou wè misye se yon nèg, li pa nan konplo touye prezidan Jovenel. Li pa nan konplo touye prezidan. Paske aktyèlman se yon premye moun ki te kòmanse kraze karaktè prezidan Jovenel, se Moïse Jean Charles. Se fatra vòlè rele malandren nèg sal ki rele Moïse Jean Charles la. Ki tap di, vle pa vle, lè Jovenel ta fè baraj Mayon nan zòn Okap Ayisyen, li te bloke Okap pou 4 mwa. Pa gen anyen ki te fonksyone. Men, kòman li ta fè, ou konnen la, la, li vin kote bò, li vin kote nèg sa la, e ou konprann sa m di w, li vin kote Guy Philippe, li konpoze avèk Guy Philippe, pa avèk Guy Philippe, se abolotcho, se trèt li ye, li gentan voye non l nan caricom lan. Apre li di li pa voye non l nan caricom, apre non l te gentan ale. Paske si Guy Philippe te vini nan reyinyon misye, misye t ap fè tire Guy Philippe. Paske se sa misye konn ap fè. Men bann fatra, kòm Moïse te pa sou moun ankò, bann fatra rele Moïse Jean Charles la pa sou moun ankò. Èske w konprann? Ebyen ok, e raple nou kiyès ki t ap pale nan mikwo laprès? Se pa la se yon nèg Leyogàn nan k ap pale la. Dakò, mèsi bokou. Men m pa pale pou sektè dyaspora a ka antre nan peyi yo, M ap pale pou pèp ayisyen, pou pitit pèp la ka ale lekòl, pou pitit pèp la ka manje, pou tout moun ale nan aktivite. E yo afè yo di kote se fòs pèdi, pou ka fòs pèdi vre, pou tout moun ale, tout kote sikile nan peyi a, paske se ayisyen yo ye. E pa yon gwoup gang k ap bay tèt yo rele Viv Ansanm pou ap kraze peyi sa, nou pa ka, nou pa dakò nou menm, nou pa mache avèk gwoup gang ki rele Viv Ansanm nan. Ok, mèsi. Mèsi bokou. Bye, bon. Alò,